Bonjou, bonsoir, byenvini sou MWA TV avèk Junior Joseph. Jodi a nou pral pale de David B ki se chanteur vedette de la formation musicale Style Groove. David B n'est plus à présenter, nou kapab di l nan sans sa, paske se yon moun ki deja fè anpil bagay sou rezo sosyo yo, nan zafè chante, an menm tan tou ki se yon motivatè ki toujou ap pote des messages de motivation pou pèmèt lòt moun avanse nan lavi yo. Kòm nou konnen David B, David B se yon atis ki genyen anpil talan, anpil talan. E gen talan l genyen anfèt ke nou poko menm dekouvri. Nou te gen chans wè David B vrèman an aksyon, anfèt dedouble, se te lè li t ap bay yon prestasyon, yon pèfòmans au sein de la formation musicale Clash, vwala, kote ke li t ap chante Peyi moun pa peyi pa m. E jiska prezan, prestasyon sa rete imòtèl, rete nan lespri anpil nan nou menm. E li te vin fè l ankò tou nan klike sou li. Paske kòm nou konnen David B li pa janm chante chante yo vrèman menm jan avèk tout moun. Li toujou fè zafè pa li. Li toujou fè bagay pa li nan sans pa li. Li toujou met piman pa li, li toujou met sèl pa li, li toujou met David B pa li. E la David B fèk soti yon mizik ki rele Mèsi, Mèsi avèk gwoup li ki se Style Groove. Bon, mwen menm m ap di David B sa onètman mwen p ap di w mèsi. Men rezon ki fè m di David B mwen p ap di w mèsi. Mwen deside pa di David B mèsi pou yon rezon trè senp. M konnen nou p ap dakò ansanm avè m. Bon, aprè, nou pral konprann poukisa m di sa tou. David B se yon, li gon vwa inik. Li ka jwe avèk vwa l. Li ka fè anpil bagay avèk vwa l. David B tou, li deja sa yo rele kòmsi prestans senik lan, David B, anfèt David B gen tout. David B fè pa, vwala, fè pati de moun ki, nou kapab di ki rich nan sans sa. Mizik se David B, David B se mizik. Li dòmi, li danse, li manje, li leve avèk mizik. E se le petit frère de Reginald Cangé, musicalement parlant. C'est le petit frère de Reginald Cangé. Reginald Cangé li menm li di l tou, David B se ti frè l. E David B ke nou konnen tout se youn nan moun ki apresye Reginald Cangé anpil. Pèsonalite an e atis Reginald Cangé ye an. Pou nou vrèman rete sou David B. David B m pa di w mèsi. Men sa k fè m di w m pa di w mèsi. Lè m pran tan m ap tande mizik Mèsi an pou sa ke m wè w ap fann dan l, ey, gwoup la ap byen jwe. Mizik lan solid, mizik lan li lou, li lou, li chaje, li byen fèt, mizik lan anfòm. E m santi David, menm jan w di l nan mizik David B, pou jan w ap byen jwe la, menm Usain Bolt pa ka kenbe w. W ap byen jwe, pa gen manti nan sa. Mèsi an, bon travay, bon bagay. Yo byen jwe. Ou santi ke tout, pa gen espas vid nan mizik lan, nan Mèsi an. Mwen menm m pa di mèsi. Men poukisa? Non David, bon ou pa ka ban m sa sèlman. Ou pa ka ap fè yon manje, ou envite m vin manje ansanm avè w, lè m vini se sèlman desè ou ban m. Men David B, ou pa ka ban m desè an sèlman. A di, si w fin ban m desè an David B, fò m jwenn antre an. Lè m fin jwenn antre an David B, fò m jwenn pla de rezistans lan. Lè w ban m desè an sèlman, m ret sou fen m. M anvi tande plis toujou, m anvi tande plis toujou. Style Groove, reveye nou les gars. Ah, sa n ap ban m la. E David B gen talan, David B ka chante, se sèlman ti sa nou ban mwen. Non, si n ap ban m manje, ban m manje. Non, David B, non, non, m p ap di mèsi. Mwen menm, m p ap di mèsi, paske vant mwen pa plen, m grangou toujou. Nou kite m grangou. M tankou yon timoun, m tankou yon timoun ki nan bidon, kòmsi ki nan bidonvil yo. Vwala. Yo ban m yon ti manje tou piti, men vant mwen pa fin plen. M anvi manje mwen menm, m anvi tande David B plis toujou. Bon, m espere ke, vwala, nan yon ti tan ki p ap twò long, n ap soti yon albòm, m ap tann albòm nan. Men la, David B, non, non, m pa ka di mèsi. M pa ka di mèsi. Bon, kòman m pral di mèsi pou yon bagay ki bon kòmsa, bagay la? Non, non. Bagay yo pa konsa, David B. Bagay yo pa konsa. Si w ap ban m manje, ban m manje. Yon ti antre sèlman, e pa menm yon antre menm, yon ti desè sèlman. Ah. W al nan yon restoran, wè sanble yo envite w nan restoran, wè Style Groove envite w nan restoran pou al manje, lè w rive, yo mete w chita, ok, epi yo ba w yon ti desè sèlman, ou di w tout bagay fini la. Sa n ap fè m la? Kot pla, kot antre an, kot pla de rezistans lan? M p ap jwenn li mwen menm. Fò m jwenn li, men la m pa jwenn li. Antouka n ap di felisitasyon avèk Style Groove ki vrèman soti yon trè bèl mizik, David B ki byen pase sou mizik lan. N ap tann plis toujou. M espere ke gwoup la ap travay sou yon albòm. Donk pou pwochènman, pou mwen kapab rasazye, pou vant mwen kapab ranpli. David B, m pa di mèsi, men ou wè pou ki rezon mwen pa di mèsi an. M te ka di mèsi wi, next time m ap di mèsi an. Donk ou menm k ap swiv nou, pa neglije aktive klòch de notifikasyon an, pataje, like, kòmante, abòne avèk channel lan pou kapab sipòte nou.